m pase, chak rele m rele w, pa gen repons. Sa k pase? Anfòm wi, m la. E ou menm? Ah, m trè byen, m la. M wè souri a bèl, de jou an jou w ap vin pi bèl. Mèsi. E sa k regle menm? Anyen, m jis la. Ki mirak m wè jodi a? M te gen ti tan pou ou. Vrèman? Wi. Ou kwè se pou sa? Wi, wi. Epi tou, m p ap tèlman ret anpil. Ou gentan prale? Wi. E sa k pa? Jis bagay m bezwen. Pale avè m non. Bagay la m vin chèche. Sa l ye la cheri? Kòb la bèl. Sa w pa konprann la? Dat ou pwomèt mwen kòb sa. Kòb la ou vle cheri? Wi. Oh, sa yon bagay m pral jere pou ou, pa p. Ou konnen isi an kòman li fonksyone, se avèk kat. M plen kat sou mwen la. Lè nou prale, m ap retire kòb la pou ou. A ben, pa di sa. M bezwen kòb la. Wè. Pa gen pwoblèm cheri. Lè nou prale la, m ap jere sa pou ou. Ou konnen bil yo anpil mwen, m gen inivèsite pou m peye, silteplè. Depi m avè w, m dwe tout bagay cheri. Non. Ya, depi m avè w, m dwe tout. Men m p ap ka ret anpil non. Ah, fon ti tan cheri, jis yon ti tan. M p ap ka ret anpil. Paske ou toujou bèl men premye fwa m wè w naz konsa cheri. Ou konprann? Sa fè m plezi, ya. Mèsi. Apre sa cheri, di m non, kilè n ap wè ankò bebe? M pa konn bebe, m pa sòti fasil. Konnen w pa vle kite m sòti. E nan wikenn nan cheri? Oh cheri, kòman w ye bebe? Kòman sa? Kisa ki sa? Kòman sa? Oh, di m sa k ap pase la non. Sa w bezwen ou menm? Di m sa k ap pase la. Kòman sa m bezwen an? Kiyès misye ye? Talè. Nan ki m pran la cheri? Talè, talè, talè. Zanmi w? Pa fè m bagay konsa. Gade, wè, wè apre jodi a, se fini. Pa ekri m ankò m di w. Men m pa rekonèt mesye a non. Gade, jou w ekri m ankò, li p ap bon pou mwen. M pa rekonèt li be. E ou menm, kote w sòti? Ah, kote m sòti? M konnen w. Ou rekonèt mwen? Kote w konnen m? Deplase la. M ap fin rive. Mesye, m ap pale avè w wi. Kote w konnen m? Avè bliye w gentan bliye m? Bliye w nan kisa? M gon relasyon avè w? Depi kilè? Talè, talè, gade m. Ou rekonèt mwen? M gon relasyon avè w? Nou abitye pale? Ti cheri, al fè wout ou non. Manzè bezwen 500 dola. Ak gen lane. Poze baz. Monchè, sa w konnen ki pase? Ou pale de m jere yon bagay la menn. Ou konn plas palè a? Nan aveni. Wi menn, a 3 zè menn, a 3 zè m ap sou plas la menn, e gon fanm k ap tcheke m la. Manzè s on fanm m pa bezwen ankò menn. M pa bezwen ankò. Sa m fè pou ou la? A vle di menn, manzè mande m 500 dola menn. Yo menn, nèg p ap travay menn. Ou konn sa k pase, m ap fout ou 10 dola. Lè m chita ak manzè, tande m, tande m, tande m. Lè m chita ak manzè, w ap parèt w ap pwopoze e nèg manzè w ye. W ap di cheri, sa w fè m konsa bagay, s on fason pou m trape espas pou m ale. Dja, pa gen pwoblèm la. M ap fè sa. Bon m di w, pa gen pwoblèm pou m fè tout bagay yo pou ou. Ou pa ka ap touche, ou t ap bay fanm nan 500 dola, kounye a pou di m w ap ban m 10 dola, w pran m pou grapyay menn, w ap ban m 30 dola ladan l frè m. Epi depi e pa sa m di w al lakay mwen. Ok menn. Mache konpli. Ban m di w, byen jwe papa. Kiyès? Ou bliye kiyès ki ni? Byen jwe. Èske ou bliye kiyès ki ni? Bon, m di w byen jwe. Bon, patnè m ou ye, ou ka bezwen m 25 m ap ba w. Ou ka bezwen m yon jou tou. Antouka, Nick byen jere m papa. Nick byen jere m. Hey! E ou menm? Sa w bezwen? Nick ri.